Ok guys, ann ale, ann ale guys, n al swiv. Ok, misye k pral travay, li gad nan bous li, wè yon ekip ti monnen, li pa gen kòb, li etone. Epi men madanm nan k ap swiv aksyon an, madanm nan pran sèvyèt benyen pou misye, pou misye al benyen avan l al travay. Epi fi a pran bous misye, li gade, li wè 3 ti pyès monnen, li benyen figi li, li fè kè. Nan kè li di, madanm pa gen goud non. Li di, Fanm sa yo lè w travay ou pa ka sere yo lajan, ou konprann. Ou pa ka sere yo kòb, ou konprann. Lanmou bèl lè w jwenn moun pa w la. Manmzèl ale nan sa mari a ba li, li sanble, l ale li pran yon moun, li pran yon lajan li mete nan bous mari a san ke mari a pa menm rann kont. Misye menm ki sot benyen, li gentan ranje kò l, li pral travay. E se bagay ki di mesye, lè w pral soti wè w pa gon goud pou kite. Ou konprann, fi a lonje bous li ba li epi li anbrase li di, ok cheri, pòte w byen. Bon, men misye kòmanse rive, solèy la kòmanse leve, l swaf, epi vant li genlè kòmanse ap bouyi. Epi misye rale bous la, lè l gade li wè bous la gen kòb. Waw! Misye etone, misye fè ay, yos mi. Ay madanm mwen pou fè aksyon an. Epi men misye rantre, fi a gentan prepare bagay, ou konprann, l ap tann mari l. Ou konprann, l ap tann mari l, epi mari a ale l ba l akolad. Vin di m kisa w.